Videyo avè w pa pè, menm lè li ta minwi. Pran Q, atire moun yo. Pran plezi, aktive moun yo. Siveye notifikasyon fan nou yo, awoyo, kounya men nou. Mama. Vlog jodi an sponsorize par Shein, nou tout konnen Shein se sponsor ofisyèl Fine Family Squad, an patikilye mwa. Jodi an la mwen pote yon kèk rad pou nou ke Shein te mande m chwazi e ke m chwazi, ok. Tout sa m pral gen pou m montre yo la, tout enfòmasyon ap anba nan deskripsyon an, all the link will be down below. And sa se discount code la, pa bliye itilize kòd sa pou ka gen rabè, pou pa peye yo full price, ok. Tèm videyo jodi an se Shein weather fit. Se sezon fredi, ok, se sezon l fè frèt anpil. Tèm Shein pou sponsor sa se weather fit, ok. So m pral montre nou tout sa m te chwazi yo la, and n ap gen chans pou nou wè yo sou mwen. Depi w ta renmen gen yo, all the link will be down below. Premye m ap montre nou se yon pantalon, ok. Yon pantalon leather, ok, m pa t jwenn X small ladan, m pran sa yon size small. Ou ta renmen gen youn konsa, jis al pran l nan deskripsyon an, yo vrèman pa chè, pa bliye itilize kòd ou wè k ap pase nan ekran, jan w ka wè l sou mwen an, byen chita sou mwen, byen fèm, byen nice, jan w wè l lan konsa l ap vin jwenn ou, pa gen a sortir de là, ok? So yes. The next one. Dezyèm sa m ap montre nou se mayo. Sa se yon sèt mayo ki gen 3, ok? Nou konnen moman fredi sa se tèm weather fit, se sa k fè m pran mayo manch long, ok? M pran mayo sa yo nan size X small, m pran yon nwè, blan, and yon krèm. So, vrèman senp, vrèman bèl. Nan moman fredi w ap bezwen mayo manch long, ok? So, ou ta renmen gen youn konsa, jis al pran l nan deskripsyon. M garanti w p ap regrèt. And kalite yo vrèman bon. The quality is good, yo pa swaj, ou ka wè yo vrèman koton. Wè sa, kou gade l, wè sa. Si w ap shopping sou Shein, ou bezwen resevwa plis rad lè w achte, achte bagay ki gen 7 3, 7 4, pantalon 7 2, konsa. Konsa w ap gen plis. Ou konprann? E sa k fè lè m ap pran nan Shein, m toujou pran 7 ki gen 3, 7 ki gen 4, 7 ki gen 2, ok? Sa se yon sèt mayo ankò ki 3. De bèl ti mayo. Trè nice. You see? Trè nice. En bleu. Bon, tout se size X small, jan w ka wè an tisi an koton, li pa swa. So, ou ta renmen gen, all the link will be down below, pa bliye itilize kòd ou wè k ap pase nan ekran. Next, m ap montre nou se sèt pantalon sa, m pran 7 3 ankò. Sa e ti kolan, ti sweatpants. Ok, m pran nan size X small. Li nan 7 3. Ki gon woz, and yon nwè inivèsèl, ou ka mete a tout koulè mayo. Ou ta renmen gen konsa, jis al pran l nan chay yo, jwenn ap pral gen lòt koulè, gen lòt size, sa w renmen an, sa k fè w plezi an. Jis al pran, tisi an vrèman bon, koton, pa gen dout, pa gen a sortir de là. Tout byen chita sou mwen, byen fèm byen. Next m ap montre nou se, sa se yon tout d'une pièce. Ok, tout d'une pièce sa yo, li vrèman enpòtan pou gen. Ok, ou ka mete l a bèl jakèt, fè bèl abiman, met bèl tenis, ou konprann? So e plis pou sa m te pran sa. M pa t jwenn 7 3 ladan. Nou gen dwa panse e manti m ap ban nou, nou wè tisi an koton. You guys see? Li pa swa. Ok? So jan w ka wè l sou mwen an, byen chita, byen fèm, byen fè lafè l. And m pral mete l a yon jakèt pou m montre nou. Yon jakèt m te pran. Men jakèt la. Yon gwo manman jakèt. Jakèt pou fredi, ok? Ok, gen de kote ou prale, se jan de jakèt sa yo ki fè kote ou prale an, ou konprann? So, sa yon size X small. Ou wè l gwo konsa? Trè byen chita, trè bèl. Ok, ou ta renmen gen youn konsa, jis al pran l nan deskripsyon an. Pa bliye itilize kòd ou wè k ap pase nan ekran an. Next sa m pran se yon wòb. Wòb sa yo ka trè bèl. Ok, ou ka mete l a yon bèl bòt. M gen yon bèl bòt mawon. Lè m fè outfit la, n ap wè. Sa se yon size X small. And li vrèman, m gen enpresyon moun medium ka mete l tou, paske l vrèman elastik. So, ou ta renmen gen youn konsa, jis al pran l nan deskripsyon an. Li pa chè, and si w itilize kòd k ap pase nan ekran an, w ap peye l mwen chè, and the quality is good. 10 sur 10, ok? Next, ala m te gen mayo ankò. Ebyen, m leve mayo yo. 7 3 ankò. Oh, konbyen fwa, konbyen fwa? Oh, oh, m pran nan mayo sa 2 fwa. How m te pran 2? M gon gri nan sa, and m gon nwè. Se yon nwè senp, sa pa ekri, sa pa gen anyen ladan. Se menm nan, se jis diferan koulè. E sa se size X small. So yeah, ou ta renmen gen youn konsa, jis al pran l nan deskripsyon an. And jan m te di nou an, gen lòt koulè. Anyways, yeah. The next one. Oh, ti jakèt sa nice. Oh, ti jakèt sa m pral travay avè l, eh. Epi anndan l kenbe cho. You guys see? Koton. Anyways, ou ta renmen gen youn konsa, jis al pran l nan deskripsyon, X small, ok? So yes, jan w ka wè l sou mwen, byen chita sou mwen, byen fè lafè l. Tout sa m montre yo la, highly recommended, tisi yo vrèman bon, pa gen dout, pa gen a sòti de la, e pa manti m ap ban nou, yo vrèman bon. So just go get yours right now. The last one. Sa se yon bèl yon bèl sweater pink and green. Vwala, m konnen pou Sen Valanten m ka fè yon bèl abiman avèk sweater sa. Se yon size X small, wè lajè sa. Ok? So bagay sa pa sipoze twò kole sou ou. So ou ta renmen gen youn konsa, gen lòt koulè, m pran woz e vè sa paske m pa gen nan koulè sweater sa yo, sa k fè m pran l. Ou ta renmen gen youn konsa, jis al pran pa w nan koulè nan deskripsyon an. M garanti w pap regrèt. Pa bliye itilize kòd w k ap pase nan ekran. Yes mes amours, se te kaziman tout sa m te pran nan Shein, m pa vrèman kontwole. So m gen yon lòt pòsyon ankò pou m fè, jis rete branche pou sa. Yes, tout sa m sot pran yo la, yo vrèman bon, m renmen yo nan gou m. Si w ta renmen gen yo, all the link will be down below. Pa bliye itilize kòd w k ap pase nan ekran. Shein pa vann chè, and si w itilize kòd sa w ap peye ankò mwen chè, ok? So, yes! Sa k di, sa k fèt sa? Se Kamèt YouTube, jodi an se yon lòt jou, mezanmi, pò fè pò ayen. Mezanmi, pò fè pò ayen. Yes guys, jodi an vini yon bèl videyo pou mwen, yon bèl, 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 bèl videyo. But avan m kòmanse videyo, my beautiful, sexy baby, lovely, lovely mama, what's up? Nou konnen jounen an jou plezi, mèsi nou chak grenn an patikilye ki pran le swen, ki pran le tan pou abòne a chanèl la, ki pran le swen, ki pran le tan pou lage yon kòmantè, ki pran le swen, ki pran le tan pou like, e ki pran le swen, ki pran le tan pou share. Byenveni ankò abòne, byenveni ankò, m toujou la avèk nou. Mèsi pou nou chak grenn an patikilye. Sa w ban mwen fwote men w nan figi m kon, m konn kot men w soti a. So, videyo jodi a ap trè enteresan. Jodi a se yon ti vlog. Tann mwen di w ki videyo jodi a ye jodi a. Videyo jodi a se yon ti vlog. Nan 3 jou moun sa yo fè yon vlog guys. E m regrèt vlog la pa ka poste. Radout M ap edit vlog la m nève wi. Sak pase vlog la twòp pale. Ou pale twòp. Ebyen vlog mwen vlog mwen li ye vlog mwen vlog pale. Ebyen vlog pale la konsa edit vlog ou. Pase lè map edit vlog pale ou nève m. Ou son bon ti fanm. E il n'y a pas d'autre girl. Pa gade w. Say hi. Say hey. Say hey. Nick that man. Vin pale a moun yo Gigi. Sa w anvi di moun yo? Nou ap avèk granpa, avèk granma lakay yo. Ankò. Mwen menm pa jwe. Manman avèk papa ap sèl pale manje. Manman ap sèl jwe. Y ap manje wi. W ap manje? Sa yo ye manje a, lè w renmen fè sa menm. Li pa pran lwen non. Kot sa? Ok, so, nou ap sèl fè sa. Anyways, mes amours! Yo! M pa fè sa non. M pa fè sa non. Leave that man. Leave that man. Anyways, mes amours, let's get it. Let's go. Pa bliye abòne a chanèl la, pataje, ok? M ap di dezole paske nou fè tout tan sa nou pa poste. Jan m di nou an, se tan si m gon parès nan kò m. And, yeah. I love you. Si kounya n gen parès, se lè vlogmas, kòman w pral fè vlogmas? Gen lè m pap pwomèt vlogmas la non paske m santi m gon parès ki pa ret a parès. Anyways, so mes amours, let's get it, let's go. Ou rele m danje. Ou te mande m ankò e ankò, ou te gen dlo nan je w. Tèlman ou te pran plezi avè m, ou pral rele m danje. Oh, si yon jou ou rankontre m pa chans, menm si lavi w chanje. So mes amours, on est dans la voiture, ok, so nous sommes en route. Qu'est-ce qu'il y a? Ne me regarde pas. Tu es en train de parler français? Non, moi, ne regarde pas. Pourquoi tu me regardes pas? Je ne sais pas pourquoi je te regarde fort. Je vois pas pourquoi je te regarde fort. Hein? Je ne sais pas. Tu es en train de parler, moi, ne me regarde pas. Ça m'inquiète pas du tout. E ti blesi kot di w ap bay. Kan m ap pale fransè, i rayi m, i kòmanse pale bagay pa l. Men i rayi m. Konprann? Anyway, se sa mwen. Konbyen de tan pou arive a la maison de Dario? Anyway, se sa mwen. M ap pran nou talè. Yep. Young Booba got the sauce. So mes amours, ou konnen chanm, kote m pral fè chanm mwen an, atè a poko fèt, so m te vin achte plywood yo, bagay floor yo, pou yo ka mete yo. Wè yo bwat yo te pote yo pou nou, pou nou te ka nan Home Depot. Y ap vin fè atè a pou nou, pou m ka desann nan chanm mwen. M bezwen desann nan chanm mwen. So, yeah. Yo te pote l pou nou, ok? So, gran bòs la k pral ede. Bòs bouda chire. Ah, on vye bòs bouda chire m ye a. Vye bòs, on bon vye bòs ou byen? On bon vye bòs. Bon vye bòs, Ryan. Bon vye bòs. Ok. Bon, an palan de sa, men dènye kote m ta renmen travay, Home Depot. Ya, yo ka twò di. Ya, yo twò di, wi, sa wi. Gen moun ki gen lafwa. Adje. Anyways, mes amours, m ap pran nou talè. Kounye a nou pral pran wout la pou n al kay granma. Lè m rive m pral penyen. Mwen m pa konn penyen, m kòde, m konn kòde. Granma lage m nan penyen. M pral penyen yon ti nyès a enn pou li. M pral kòde. Yon ti tèt nyès a enn pou li. Anyways, mes amours, m ap pran nou talè. Few moments later. Nou rive. Nou la wout. Oh la la, le fransè, fransè a kole ou wè. Gade timoun, gade timoun, yo vin nan pak. Nan pak. Gigi mèt lage w la, n a vin pran w lòt demen. Huh? Nou ka lage w nan pak la la, n a vin pran w demen si Dye vle. Sure. Yeah. Anyways, mes amours, nou prèske rive kot granma. Sa k gen la jodi a, pou sa tout timoun nan lari a lè sa? 'Cause they wanna go play. Nan pak. Anyways, yeah. 'Cause their parents say yes. E sa m te vle di nou, English training. Gigi di paran timoun yo di yo wi, yo ka al nan pak, e nou pa paran. And you know, you guys barely let me go to the park. By yourself? Hein? Kite w ale pou kò w? Yes, please. Yes, please. But you're driving me there. M pa konprann. Sa m ap fè a? Hein? Kisa w di a, Gigi? Anyen. Ou di ou pa wè sa, sa w sot di a? Repete sa w sot di a. Anyways, guys, m ap pran nou talè. One eternity later. Se pa oblije l sèl. Good. Pa nenpòt. Why didn't I just leave my tablet out there? Dad! E la e kal. E wi, e kal wi. E kal? I think so. That's kal wi. E kal, kal gentan rive. Aze, nèg y ap byen vire. Men kal de milyonè. Aze. M pral fè kal nan jan m vle l. Jan m vle l bò isi. Men kal vini, kal milyonè, kal fenk achte machin li, guys. Bèl machin li, nou ka konstate la. Sa l gen? Sa chofè a gen? Ou ka fè bak toujou, wè pa? Fè ti bak toujou. Mayo sa! Sa mayo a gen? Konbyen tan mayo sa gen? Mayo sa gen bon ti tan. Oh, sa bon se li, gen dwa pa li menm. Oh yeah. Gen dwa pa li menm. Diferan. Yeah. Oh yeah, e pa vòla. Vòla on, yeah, vòla on vèl de, se pa sa e love ak te ban mwen. Can I go? No, you wait, let's go. Ah. Kal poze, poze. I needed to bring my doll. Hein? Ah, you got a new doll? Yes. Yo! For my birthday. Yo ko fè bon frèt. M pa ka met jakèt kounya, yo ko fè bon frèt. Menm si l fè frèt, men nou pa ka met pil bagay. Yes, sir. Li poko, li poko. Manman m te pase wè Beauty. Menm se pa Beauty m te vin wè non, m pa t vin pou Beauty non nan zòn nan. Kiyès ou te vin wè? M te vin pou granpa, granma pa t pase wè. M pase wè w, bon baz. Hello guys. Beauty pa vle poste mes amours. M ap poste. L ap fè laziness. M ap poste, m pa gen tan. L ap fè lazy. So, les messieurs sont là. So, nou pral ale. Pa ki pwoblèm. Anyways, nou pral ale kounya. Yo pa janm wè kal? Yo gen nan tan yo pa wè kal vre. Ou pa konkèt. Jedi an, jedi, ok, nou pran vlog sa sou 3 jou. Aprè nou te al kay granma, ok. So, kounye la, m al kouri al nan pèpè a, m al gade sa m jwenn. Epi m sot travay, m leve, m santi kouray mwen. So, menm si tan pa bèl, kòm gen m al mennen Gigi nan jimnastik, So, m pa vle ret nan kabann nan, m pral kouri al nan pèpè a, m gad sa m jwenn, konn gen bon ti bagay, bon ti bagay de non, ok, a ti kal lajan. Ok, so, nou pral avè m, ti bebe la, epi an atandan pou m tounen bò 3 zè edmi, pou m vin chèche Gigi, m ka mennen l nan jimnastik. So yeah, let's get it. Depi maten tan lèd, yon lapli ap tonbe san rete, san sès. Mwen depi wè tan sa konsa, humm. Snow a pa lwen non baby. Nèj la pa lwen non. Humm, antouka. Christmas preske rive, depi wè Christmas preske rive, Nwèl preske rive. E moun blan isi depi pa gen snow yo pa fete Christmas. Anyways, kounya m nan machin nan la m pral deplase, ok cheri m yo, epi yes, m ap pran nou back, m ap pale avè nou talè. Ok? Men li gentan pral 2 zè. Young Booba got the sauce. Thank you. M fin avan lè, m fin avan 3 zè, bebe ap kriye dèyè a. M fin avan 3 zè, m pat gade lè non, but that's fine. So m pral lakay, m pral montre nou sa m pran. M fè yon bon ti acha ki pa mal, ki vini m 40 dola. Ba, li pa menm fin 40 dola menm. Epi m achte pantalon gen non wi, Express, Calvin Klein. Bon bagay! Anyways, bebe ap kriye, lè m rive lakay m ap pale avè l. M sot pase achte donut pou Gigi, paske m konnen l renmen donut. M ap peye cash, cash m ap peye. Thank you. Thank you. Thank you. Kounye a m pral lakay mwen. Pitit fi m renmen donut, so m pase achte donut pou pitit fi m. Okay, so now I'm going home. So yeah. Mwen rive lakay mwen, ok, m pral montre nou sa m achte yo. Sa e Dunkin' Gigi an. And sa se youn nan bagay m achte, ki se bagay pou fè men tou nèf. M jwenn li tou nèf anbwate. Men ou tranpe pou fè zong. M achte l, paske m konn fè zong mangè, m konn fè zong ayenn, e m fè men a pye. E m fè men a pye yo. So m pa t janm gen bagay pou m met men, m te toujou gen bagay pye, m pa t janm gen bagay men. So m annik wè l, m pran l. Ok? So yeah. Plis pou kiyès m achte l pou Ayenn avèk timoun yo. So, ti mayo sa m achte l pou Gigi, yon ti mayo ble. Tou nèf, brand new. Nimewo 5. M achte l 5 dola, but m twouve m achte l chè wi. So, m achte ti mayo sa pou ti bebe, m achte l 1 dola. M achte mayo sa ankò pou Gigi, 1 dola. M achte sa, 99 santim. M achte sa, 99 santim. Pou ti bebe. Epi m achte tenis la. Nou konn jan tenis sa yo chè, a ti venn sa yo, sitou pa timoun yo vrèman chè, sa m achte l pou 2 dola. M annik byen lave l la, mete l tifi pou ti bebe. Pa ka gon moun k ap di m se pa nan Vans m achte. Orijinal la, e pa fake la. M pa t janm posede pantalon blan. M pran pantalon blan sa, m met men sou li. M achte l 7 dola. M te wè yon lòt wi, but m ap tounen al achte l. E m gen yon bèl chemiz mawon, yon jaune abriko. Matant mwen te fè m kado, but se a pantalon blan pou m met chemiz sa pou l bèl. So, m tou wè pantalon blan sa, m fè m met men sou li. Epi m achte ti kolan sa, yon ti kolan express. Ok? Don't play with me. Express. Nou konn jan bagay express vann chè, nou wè? Ban m montre nou. Express. Ok? Express. M achte l pou 6 dola. Si se nan Express m ta al achte la, 30 dola m pou m ta soti sa. Bon pou m pa di pi chè menm. M achte 2 pantalon bleu marin pou Ryan. Rezon pou kisa m pran 2 pantalon bleu marin se paske mwen wè pantalon Calvin Klein sa a ki size Ryan e le fè ke l se Calvin Klein li gen non sa, sa pouse m achte l. Mwen wè Calvin Klein, men li ekri la. Calvin Klein. M achte li pou 9 dola. Pantalon Calvin Klein se bagay ki chè, sitou pantalon twal sa yo. Ok, sa se yon bon tisi, sa e tisi ki pap fini. Se pou sa m met men sou li. Men apre sa, Pantalon sa li menm, ki non l? M pa konn mak sa non, but anyways, m achte l pou 6 dola. Paske Ayen kounye an se konsa l al travay, se pantalon twal li mete l al travay. So, yes, li renmen stil pantalon sa yo, chak lè m al nan pèpè a, m wè l, m oblije pran youn pou li. Men m konnen l al travay a sa, epi sa, si l pral yon lòt kote ki pi classy, l a met sa. So, yeah, m pa t achte anpil bagay non, ki vini m 40 dola an total. So, yes, mes amours, sa vle di si m te soti la, m te al swa nan Calvin Klein, m al achte pantalon sa, m al nan Express, m al achte de sa yo t ap gentan vini m 50 dola. Klè. Gade tout sa m achte pou 40 dola. So, sa vle di, achte nan ti pèpè nou tande pou okipe moun tande. Lè n abiye, lè n abiye, pa gen moun k ap di pèpè sou nou. Anyways, mes amours, kounye a la, sa m pral fè? M pa konn sa m pral fè non. Paske l bonè, Gigi ap sot travay a, Gigi ap sot lekòl a 3 zè edmi. Lè l vini pou m prepare l pou m mennen l nan jimnastik. Anyway, so yeah, m ap wè nou. Nenpòt sa k fèt ankò n ap wè. Pa bliye like, abòne, pataje. Ok. So guys, Gigi gentan vini, ok. Li gentan sot lekòl, li mete rad jimnastik li sou li, but ou konnen l fè frèt, m kite l met jakèt la avèk sa, but lè l rive l ap retire tout sa yo, sèl sa k ap rete. So, kote w prale? Jimnastik. Pale a moun yo. Kòman ou ye? Ou byen? Ok. So mwen menm pral jimnastik. Sa ou ap fè? Mwen menm te vini, mwen menm te manje. Ebyen, mwen menm te fè, Kisa? Ou te fè devwa, ou te ekri sou tablo. Tablo? Wi. Mwen menm te ekri sou tablo. Yo ban m yon kado paske mwen menm te genyen anpil dojo point. Ou fè byen yo ba w kado. So yes mes amours, nou pral ale kounya. Mitan lèd, depi maten lapli ap tonbe. M gen enpresyon depi yè swa lapli ap tonbe paske lè m nan brek a 2 zè di maten, m wè tan te lèd, m wè atè a te plen dlo. E jiska prezan lapli an gade still rèd. Lapli a kanpe dandan. Anyways, kounya m nan wout, m pral mennen Gigi nan jimnastik. So, yes mes amours. M gentan rive, m gen poze Gigi kounya la, m gon video sponsor m pral fè de TikTok shop te voye pou mwen, ok m gentan fè plizyè deja but sa m te mete l nan valiz la pou m fè l, paske yon bagay machin li ye ok, so yeah m pral met telefòn mwen kanpe la pou m fè l. One eternity later. Si son bagay m rayi konnen se vye wout sa yo guys. M wè chak lè map sot nan jimnastik a Gigi, bagay sa fè m fè vye wout anndan lèd la. Gad on wout hein, gad on wout. Bagay la lèd fò w pè hein. Si Ayiti m te ye m tap pè wi. M tap pè pou yo pa kanpe m. Wi antouka m nan wout pral lakay mwen, Gigi te fin a jimnastik la mes amours. So lè m rive lakay map pran nan kay. Home sweet home, m rive lakay mwen guys. M resi rive lakay mwen. So m sot òde yon pizza la avèk yon vyann pou m manje paske m pral travay pli ta a 11 è, li 6 è 13 e Ayen ap sot travay bonè jodi a paske li t al travay bonè. By 9 è edmi Ayen sipoze lakay la la. Ok, so Gigi li menm nan tablèt li, ti bebe li menm ap regle zafè pa l, ok. So lè pizza vini n ap manje epi n ap tann Ayen apre sa pou n fèmen videyo a. Ok. So mes amours, pizza vini, ok, se half cheese, half pepperoni epi buffalo wings. So nou pral manje. Few moments later. Guys, vant nou plen kounya nou pral bwè Sprite. Nou chak manje 2 tranch pizza. Aprè sa m pral kouche la. M fè yon ti dòmi. Pou m leve pita m al travay. Paske n mande vlog long, m ap ban n vlog long. So mes amours, m prè, m pral travay, men ayen nan. Men de bòs de radada. So mes amours, m espere n te enjoy ti vlog lan. M an reta, wi. Gade la, 10 è edmi. M espere nou te enjoy ti vlog jodi a. Pa bliye abòne, pataje, like, paske nou konnen channel ki pi hot nan moman. M pa anvi di sa non, paske nou pa hot, paske nou pa poste. N ap fè paresèz. So, rete branche pou desanm nan n ap hot. Ba yo fo espwa. Pou desanm nan, n ap hot. Ok? So, mwen espere nou te enjoy sa avè m. So, mèsi pou sa ki te pi enpòtan nan vlog lan ki se tan w. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Fine Family Squad. Epi! Epi! Bye! Wè m busy. You are my girl, you are my wife.